Bonjou, bonswa. Mezanmi, maladi kowonaviris lan pran lòt nivo nan peyi a. Avèk 2 nouvèl varyant ki sot nan lòt peyi, nou menm, nou nan ka. Se pare pou n pare. Sa ki pi enpòtan jodi a pou nou sonje, se siy yo. Siy yo se pa sèlman lafyèv. Li gen tèt fè mal ladan l, li gen pa pran sant ladan l, li gen pa pran gou ladan l, li gen tous sèk ladan l. Sa vle di ke yon moun ki fè kowona, li kapab non sèlman gen lafyèv, li gen tèt fè mal, li gen pa pran sant, li pa pran gou, li gen tous sèk. Lè ke bagay la konplike, lestomak fè mal, souf kout, difikilte pou l respire. Pafwa konn gen moun ki gen dyare, pafwa gen moun ki gen vant fè mal. Mesaj sa ke m ap ban nou an konsène 2 gwoup moun. Yon gwoup moun ki gen siy, sa m sot site la yo, yon gwoup moun ki pral gen siy byen ta. Oudimwens yon gwoup moun sa li menm li pa gen siy nan kòmansman maladi a, epi aprè 14 jou li pral devlope siy grav maladi a. E se gwoup moun sa, mesaj sa plis enpòtan. Men avan tou, m ap di nou ke tout sa m pral di yo la a, se si pa gen lopital bò lakay ou. Si gen lopital, se kouri al lopital. Men fò konn kilè. Jou siy nan parèt sou ou a, jou siy ak sentôm nan parèt sou ou a, pa pran lafyèv, plis pa pran gou, oubyen de nenpòt ki de siy, ou konnen ou te gen kontak a moun ki malad. Jou ou gen siy nan, w ap make l. W ap kontwole 7 jou. Sou uityèm jou an, ou ta sipoze retounen kay doktè ankò. Si w pa gen doktè bò lakay ou pou w ale, w ap chèche yon oksimèt. Oksimèt lan se yon aparèy ki mezire kantite oksijèn ki gen nan san w. Kantite oksijèn ki gen nan san w sipoze anviwon 95 ak 100. Ant 95 a 100. Sa vle di 95, 96 jiska 100. Kounye a la, lè w jwenn moun sa, ou tcheke l, ou wè w nòmal, ou pa gen pwoblèm. Ou rete cool. Men si w ta wè l ap desann, fò w kouri ale lopital. Kèlkeswa gwoup moun nan, kit ou te gen siy ak sentôm, kit ou pa t gen siy ak sentôm, ou pa gen doktè, ou pa gen lopital bò lakay ou, lè w rive sou uityèm jou a, lè w rive sou uityèm jou an, ou oblije fè tchèk, fè yon dezyèm tchèk pou konn kòman maladi a ap evolye nan san w. Sa se youn. Kounye a, pou moun ki pa gen siy ak sentôm, moun nan p ap konnen. Men depi ke ou nan zòn bò lakay ou wè ou te gen kontak a moun ki te malad, ou menm ou gen dwa pa gen anyen, chak semèn, fò w ale jwenn yon zanmi, materyèl sa pa vann two chè, w ap ale jwenn yon zanmi pou fè tchèk la pou ou, pou wè kòman w ap evolye. Paske depi gen yon ti varyasyon, tou piti, ou kite 95 la, w ap desann nan 90, w ap desann nan 89, 88, w ap desann, se kouri ale kay doktè. Paske se doktè a sèlman ki kapab di w sa w genyen ki fè ke oksijèn nan ap desann nan san w. E petèt ou ka rive sove lavi w, ou p ap tann lè w nan 22 jou, lè w santi w lestomak ou ap fè w mal, epi lè sa l gentan two ta. Mezanmi, se mesaj sa m te pote pou nou. Bondye avèk nou. Mèsi.